Nou vle pale de la présence de Dieu. Konbyen moun ki renmen la présence de Dieu la? Èske ou ka gade moun bò kote w la avèk onksyon, di l bienvenue dans la présence de Dieu. Amen, amen. Èske ou ka fè sa yon dezyèm fwa? Di l sa avèk onksyon. Gade l byen, di l bienvenue dans la présence de Dieu. Yes, lè prezans lan la, tout est possible. Konbyen moun ki kwè sa? Alelouya, glwa a Jezi. Nou gen yon tèm bò isi a ki se souke sèpan an lage l nan. Lage l nan dife. E nou konnen le serpent dans la Bible, li se figure du diable. Lorsqu'on parle du serpent, on parle directement de ça, de Satan le diable, qui te incarné le serpent pour aller séduire l'homme et la femme dans le jardin d'Éden. Avant la séduction de l'homme et de la femme, le serpent potko incarné. Donc, dans le jardin, c'était la présence et la gloire de Dieu. Donc, Adam et sa femme, yo t ap viv nan paix parfaite. Donk, yo te vrèman santi yon prezans konplè, yon forte présence. Yo te konstaman nan prezans sa, e yo t ap viv, yo t ap epanouyi dans cette présence. Jusqu'à un jour, le diable incarne le serpent, epi li parèt de façon rusée, epi li sedui la femme avec la parole. Parce que le diable, c'est qui? Le diable, c'est Lucifer. Donk, Lucifer se ki? Lucifer se yon chérubin. Chérubin se ki? Chérubin se quelqu'un qui mettait le sceau à la perfection. Donc, ce sont des intercesseurs. Dans le ciel, ils gardaient la sainteté de Dieu. Donc, ils connaissaient comment dévier quelqu'un de la présence de Dieu. Bondye beni w. Et surtout, il n'était pas n'importe quel chérubin, il était le chef des chérubins. La Bible dit il avait une beauté parfaite. Il était parfait en beauté. Et la Bible dit en plus, les tambourins et les flûtes étaient à son service. Donc, il était un adorateur. Bondye beni legliz la. M santi w pa avèk mwen. M santi w pa avèk mwen. Sann la pou mèt mikwo a chita, santi w pa avèk mwen. Èske w avèk mwen? Ou avèk mwen? Mèt avanse. Amen. Genlè paske m pa prezante m. Ok, m ap rekòmanse. M se Pastè Junior. Mwen soti a Pòtoprens, m akonpanye avèk mon père spirituel, je suis fier de lui. Donk mwen marye, ou ka remake yon alyans nan dwèt mwen. Sa pa gen two lontan, petèt 1 an. E pandan 1 an, Bondye fè yon pakèt gras paske nan 1 an, m pral fete 1 an maryaj 12 septanm si Dieu veut, avec un bébé à la main. Bondye beni w. L'homme le plus parfait que moi. L'homme sept fois beaucoup plus puissant que moi. Donc, on a vu son étoile en Orient et nous sommes venus pour l'honorer. Amen. Donc, c'est mon fils. Et m panse pitit gason pou mwen, selon moi, est une bénédiction. Parce que même dans la Bible, dans les temps anciens, ou ka remake ke yo pa t vrèman mete anfaz, pa egzanp, bagay la ka deranje medam yo, sur les femmes. C'est parce que le domaine de Dieu a toujours resté l'homme. Donk, lòske Dye bezwen fè yon bagay, moun nan, youn nan moun li vize se lòm. Men dans le parenthèse de la grâce, li ouvè a tout moun. Paske youn nan rezon ki fè jodi a medam yo gen aksè a tout, se paske nous sommes dans une parenthèse. Lòske Jezi vini, parantèz la fèmen, ou antre nan faz eschatologique, Dye pral retounen avèk Israël, son serviteur. Bondye beni w. Amen. Donc, réjouissez-vous les filles parce que vous êtes dans une parenthèse. E sa fè m pa kwè yon gason ta sipoze renmen Jezi plis ke yon fi, paske se Jezi k bay medam yo tout valè ke yo gen jodi a. Èske w ka fè yon Amen, amen, amen. M santi m gen fyète nan vizaj medam yo k ap frape men pou Jezi Kris. Paske w ka fè la, saluez le roi, saluez le roi des rois, avèk tout valè. Ok. Madam, vini, paske w ap avèk kounye a, pa vre? Rekapitile. Nou di ke dans le jardin, sa ki te fè bote jaden an, se te la présence de Dieu. Adan avèk madanm li t ap viv dans la présence de Dieu. Yo te byen. Jiskaske le sèpan vini. Nou di kiyès sèpan ye? Sèpan se le dyab. Kiyès le dyab ye? Avan, se te Lisifè. Lisifè vle di pòtè de limyè. Porteur de lumière ne veut pas dire quelqu'un qui porte une lumière dans sa main. Mais c'est quelqu'un qui possédait une connaissance extraordinaire. Quand on voit la lumière, on voit la connaissance. Bondye beni w. Kan ou wè limyè, ou wè konesans. Donk, lè w di porteur de lumière, donk se yon gran anseyan ki te dans le ciel. Donc, il était d'abord le chef des chérubins. Nou di chériben an, se yon gardien de la sainteté de Dieu. Donk, se yon entèsesè entre Dieu et sa sainteté. Bondye beni w. Donk, yo te la pou préserver la sainteté de Dieu, garder et sainteté de Dieu. Donk, yo gen estrateji si yo vle ranvèse Bondye oubyen si yo vle konsève le gouvernement de Dieu. Voilà pourquoi le diable te trouvé assez de stratégie pou te emporter un tiers des anges avec lui et pou te kapab mete yon kawo dans le ciel, yon kawo menm sur la terre. Voilà pourquoi lorsque Jésus vini, li vini pou réconcilier tant que ceux qui sont sur la terre et ceux qui sont dans le ciel, paske Jésus fè yon travay global. Non sèlman avèk la chute de Satan, avèk la chute d'Adam, sa koz pou poze yon kawo sur toute la surface de la terre, ki vin fè tout yon rekòmansman avèk Jezikri. Bondye beni legliz li. Èske nou byen konprann sa m ap di a la? Amèn. Men nan vèsè 15 la, li di, lòske l ap jije Satan, li di, Je mettrai inimitié entre toi et la femme, entre ta postérité et sa postérité. La femme, li reprezante se yon imaj préfiguratrice de l'église de Jésus-Christ et le serpent comme l'adversaire principal de l'église. Le serpent n'est pas l'adversaire de Dieu. Èske w ka di yon mo la? Satan pa advèsè Bondye. Paske lòske Pyè ap pale, Pyè di konsa, Veillez votre adversaire le diable. Men li pa di veillez l'adversaire de Dieu le diable. Paske le diable twò piti pou l ta kapab advèsè Bondye. Amen. Voilà pourquoi nan 2 Tesalonisyen yo di, lòske le diable li pral sedwi tout latè pou l al fè lagè avèk lavil sent, yo di Jezi Kris ap detwi l par le souffle de sa bouche. Yon advèsè, ou pa ka aneyanti yon advèsè osi fasil si l se yon advèsè vre. Donk yo di Jezi ap sèlman ba li fè, epi l fini ak Satan. Donk le diable pa advèsè Jezi Kris, le diable c'est mon adversaire et c'est ton adversaire. Bondye beni legliz li. Donk le diable se advèsè prensipal de legliz, de la femme. Èske legliz la avèk mwen la? Èske legliz la avèk mwen la? Pou sekwe sèpan an, fò w konn kiyès sèpan an. Bondye beni w. Pou lage l nan dife a, fò w konn kiyès li. Ou pa ka batay yon advèsè ke w pa konnen. Jezi di kiyès ki pral batay pou l pa chita pou l kalkile pou l di avèk 10 000 èske m ka afwonte 20 000. Donk fòk ou gen yon estrateji de konba. E pou gen yon estrateji, youn nan bagay ou bezwen konnen, ou bezwen gen konesans de advèsè la. Amèn, amèn, amèn. Donk m si e sèten aswè a nou pral sekwe sèpan an paske nou pral demakiye, oubyen dezabiye, nou pral devwale le vrè vizaj du serpent. Amèn, amèn. Pa bliye, le serpent se yon ansenyan kòm pa posib. Lorsqu'il enseigne, li gen yon estrateji pou fè w aksepte ansèyman an san ke ou menm ou pa rann ou kont de ansèyman ke l ap fè w aksepte a. Dabò, dans le jardin, nou di te gen la présence de Dieu. Kounye a la, kisa la présence de Dieu ye? Yo di prezans se existence de quelqu'un dans un lieu donné. Se sa la présence. Ou di mwens se ubiquité de Dieu. Donk sa vle di ubiquité se lorsque li siyifi lorsque Dieu est présent partout. Donk la présence se existence de quelqu'un dans un lieu donné. Donk lorsque nou la, nou konnen Bondye la. Nou konnen Bondye la. Donk sa vle di Dieu prezan. Kounye a la, kisa prezans lan ye? Kòman m ka konnen m gen prezans lan? Èske se lòske m santi yon chè de poul, m tranble, m swe, m vibre epi m di m gen prezans lan? Ou di mwen se yon lòt bagay mwen dwe konprann ki ka fè m byen konprann kisa ki prezans lan? Bondye beni w. Èske w ka di avèk mwen prezans? Èske w ka di yon dezyèm fwa prezans? Sòti pase. Mwen santi m pi bon la. Amèn. Èske w ka di yon twazyèm fwa avè m prezans? Èske moun ki deyò avè m, èske w ka di prezans? Moun deyò sèlman. Moun deyò sèlman, di prezans. Lekòl pandan w ap di sa, se pou prezans lan. Amèn. Nou di kisa ki prezans lan? Kisa ki prezans lan? Kisa ki prezans lan? Labib di, Labib eksplike ke gen twa likid ki te eksplike, ki te trè pwofetik dan Lansyen Testaman. E jiska prezan, yo pale de li men nan yon fasèt ki pli reyèl. Pa egzanp, nan Lansyen Testaman, yo te konn itilize dlo, yo te konn itilize lwil, yo te konn itilize diven. Twa likid sa yo trè pwofetik nan Lansyen Testaman. Pa egzanp, dlo, entre le parvis et le lieu saint, on avait une cuvette qu'on appelait la cuve d'airain. Donk, nan kivèt sa, te gen dlo avan sakrifikatè a fè sèvis pou Bondye, li sipoze lave men l, lave pye l pou ka rantre nan prezans lan. Paske men l avèk pye w se senbòl de jistis. W ap wè plizyè fwa nan Labib, w ap wè des hommes de Dieu di, Dieu m'a rendu suivant la justice de ma main. Donk sa vle di men w dwe pwòp pou rantre nan prezans lan. Èske w la? E pye w osi dwe pwòp pou rantre nan prezans lan. E sa fè Jezi te di e Pyè konsa, yon moun pa bezwen lave tout kò l pou l antyèman pur depi l lave pye l sa va. Amèn. Donk dlo li vrèman se yon siy de pirifikasyon dan Lansyen Testaman. E jiska lè ki lè, sitou dan la nouvèl alyans, dlo rete yon senbòl ki trè pwofetik. Dezyèmman, te gen lwil. Lwil la li menm se yon lwil odoran. Dan lansyèn alyans, pa egzanp, jodi a nou gen lwil senp. Lwil senp, nou wè kòman yo prepare l, li gen yon vye sant. Dan lansyèn alyans, se t yon lwil ki santi bon, se yon lwil odoran. E sa fè lòske Jezi ap pale de lwil sa, li di, Quand tu jeûnes, ferme ta porte, lave ton visage et parfume ta tête. Dan lòt vèsyon, li di, oint ta tête, oint ta tête. Sa vle di mete onksyon, mete lwil la sou tèt ou. E lwil sa se yon lwil pafime, lòske w pran sant li, li santi bon. Amèn, amèn. Donk, se yo te konn itilize lwil sa. Lè w gade engredyan ke Dye te preskri Moyiz pou l prepare lwil la, w ap vrèman wè se yon lwil ki te santi bon. Se yon lwil odoran. Epi, twazyèmman, te gen leven. Diven li menm, li senbolize la vie de l'esprit. La vie de l'esprit. Donk, Labib di, ne vous enivrez pas de vin, c'est de la débauche. Men di, soyez au contraire remplis de l'esprit. Sa vle di, au contraire, soyez ivres de l'esprit. Sa vle di, youn nan tafya ou ta dwe pran plis, se le Sentespri. Men yon chema m ta renmen eksplike w aswè a. Le maten, nan yon rejim alimantè, m ap eseye konprann poukisa dlo vin avan, apre sa lwil apre, epi diven apre. Epi pandan m ap eseye konprann, epi Dye ap ouvè zye m. Donk, le maten, swiv yon rejim alimantè, moun ki manje byen yo, le maten, premye bagay ou fè, kisa l ye? Ou bwè yon vè, yon lit dlo, pa vre? Yo di li bon pou ren w, pa vre? Epi yo di li lave estoma a, epi l kontwole ritm kadyak ou. Donk, sa vle di li vrèman enpòtan avan m fè kwa ke se swa pou m bwè dlo, nèspa? Pou m bwè dlo. Donk, dlo se senbòl prezans. Dlo se senbòl prezans. Èske nou la? La Bib di, Celui qui croira en moi, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. Sa vle di, moun ki va kwè nan mwen, yon flèv k ap pete anndan l. E flèv sa se la prezans de Dye. Èske legliz la la? Donk yo di fanm nan bò pwi Jakòb la, pandan ke li ap kotwaye Jezikri, Jezikri di, mwen gen yon dlo, si m ba ou l, ou p ap janm swaf ankò. E dam nan di Jezikri, m ta renmen w ban m dlo sa. Jezi ba l dlo a nan de dimansyon. Premyèman, li ba li pa pwofesi avèk presizyon. Dezyèmman, li ba li pa lansèyman sur l'adoration. Lòske Jezi fin ansenye sur l'adoration, epi avan sa, Jezi ba l pwofesi avèk dè presizyon. Pa egzanp, li di, ou pase sis mari deja, e setyèm, senk, ou pase senk mari deja, e sizyèm sa w vin pran dlo pou li a la, li pa pou ou. Èske w la? Donk, Jezi di l ankò plizyè bagay ki trè pwofetik. Apre Jezi fin pale avè l, Jezi ansenye l sur la montagne de l'adoration, li di, sur l'adoration de Dieu, li di, l'heure vient où ce ne sera plus sur cette montagne que nous va adorer, mais l'heure vient où, et elle est déjà venue, pour que les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Donk, lòske Jezi fin ansenye l, premyèman, sou vil, e dezyèmman, sur l'adoration, dam nan resevwa dlo a sans même le savoir. Dam nan ale, paske l di moun ki kwè yo des fleuves d'eau vive ap desann nan yo. Dam nan ale a Samari, l al di m jwenn yon moun ki di m tout sa m fè. E tout Samariten yo swiv dam nan paske dam nan gen dlo pou l ba yo. Kontinye legliz la wi. Èske legliz la la? Donk sa vle di lè w te kwaze avèk Jezikri a, fòk ka gen yon dlo. Li fòk ka gen yon dlo. Yo rele dlo sa prezans. Yo rele dlo sa prezans. Aprè m fin bwè dlo le maten, Li posib kounye a pou m pran yon pate. Li posib pou m pran yon bannann aswè. Li posib pou m pran yon manje gra. Èske w la? Yon bagay ki gen lwil ladan l. Sa vle di, avan menm ke m resevwa lonksyon, il me faut. Ah. E sa k fè dèfwa nou fè gaf pran lonksyon, paske dabò nou pa t resevwa yon prezans. Paske la prezans li garanti bòn jesyon de lonksyon an. Donk lòske w gen prezans ou gen onksyon, prezans lan endojene onksyon an. Moun ki manje grès avan l bwè dlo, li ka gen pwoblèm dijestyon. Li ka konstipe. Li ka pa ka fè le bezwen. Donk, men lòske w bwè dlo, dabò li lave ren w. Èske legliz la la? Alò, tout sa w manje ka desann fasil. Lo kabe shadadadaya. Ale kotaya kandasha. Aprè mwen fin bwè dlo, mwen fin manje grès, Le jour de la Pentecôte pral ansenye m plas diven an. Paske le jour de la Pentecôte yo di m konsa pandan ke nèg yo ivre de lespri, nèg yo kanpe ap rakabara shakarabaya, ekozakebaya. Yo di la multitude qui accourait lorsque yo wè nèg yo ap pale en d'autres langues, yo di ils sont pleins de vin doux. Sa vle di nèg yo se sou yo sou ki fè ap fè mouvman sa yo. Lorsque Pierre pran lapawòl, Pierre di, maintenant, messieurs, li pa posib pou n di nèg yo sou paske nous sommes à la troisième heure du jour. En d'autres termes, nous, il est 9 heures du matin. Sa vle di m kisa? Sa jis ansenye m ke moun pa sou le maten, moun sou le swa. Sa di lòske m fin bwè dlo, fin manje grès, vant mwen plen, paske pou bwè tafya fò manje. Donk, lòske w fin manje pou bwè gwo tafya, e pou sou, youn nan bagay ki pral pase lè w fin sou, Tout moun ki te byen manje sou sèvitè, sa k pral pase, yo pral rive yon moman kote tafya pral tèlman nan tèt yo, y ap oblije rejte l. Donk, sa vle di ou pa t ka di lemonn Jezi renmen l si w pa t sou. Gen bagay ou pa ka rejte sou lemonn. A. Èske w prè pou rejte sou lemonn? Fò w bwè tafya Sentespri a jiskaske w iv pou w ka vomi sou lemonn. Alelouya! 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 Gen de gwoup moun mwen twouve ki gen yon pakèt sajès. Se lè kwayan, se lè kretyen, avèk lè rastaman. Lè rastaman se moun ki bwè anpil tafya, ki fimen anpil bòz. Yo tèlman iv, yo vin, sa, li, ivrès la atake lespri yo. Yo pa reflechi kòm les communs des mortels. Yo gen yon refleksyon patikilyè. M ap tande Bob Marley. Y ap poze kesyon, di, Bob Marley, èske w rich? Li di, kisa w atann de richès? Mwen di, lòske w gen anpil byen, epi lòske w gen anpil kòb. Li di, m pa rich. Bob Marley di, si m rich, se paske m gen lavi etènèl. Bob Marley di, si l rich, se paske l gen lavi etènèl. Kiyès ki ba li, li pa konnen. Men sèlman li tèlman nan ivrès avèk sa l pran yo, li santi ke li pa ka konpòte menm jan avèk tout moun, paske gon prezans. Bondye beni legliz li. Paske lè Rastaman yo son doktrin pou yo menm. Yo gen prensip pa yo, yo gen modèl pa yo, yo gen dògm pa yo. Donk, men nou menm, an Kris, mwen reflechi, m di, kiyès apre Bob Marley te ka reponn yon kesyon konsa? Sof yon kretyen ki iv de lespri, ki pa materyalis, ki sèlman gen yon vizyon selès. Èske legliz la la? Èske legliz la la? Donk, la présence de Dieu, dezyèmman, se kisa li ye? La présence d'un homme se retrouve dans l'homme. Ou di mwens, an m di konsa pito, la présence de Dieu c'est la parole de Dieu. Paske l di konsa, moun ki kwè nan mwen yo, des fleuves d'eau vive couleront de son sein. E la, Jésus di konsa, déjà vous êtes tous purs à cause de la parole que vous avez entendue. Donk, pawòl la, li son dlo pou pirifye. E lòske Nikodèm nan Jan 3 ale kote Jezi de nwi, an sekrè, l al di Jezikri, Je sais que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. E Jezi te pran le tan pou l reponn, kontrèman ak tout sa Nikodèm di an, di si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume. E dezyèmman, nan vèsè 5 la, Jezi di, si un homme ne naît d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume. Donk, pou mwen fè pati de wayòm nan, faut-il bien que mwen ne d'eau et d'esprit. Donk, la parole et l'onction, dlo e lwil. Donk, se de bagay sa yo ki kreye nan nou menm, sa yo rele la présence de Dieu. La présence de Dieu, c'est la parole spirituelle de Dieu. Donk, tout pawòl ki sòti nan Bib lan, ou ka konsidere l kòm etan la parole de Dieu. Men ou ka genyen l nan ou menm, li pa kreye prezans. Paske se pa pawòl la k anndan w ki kreye prezans lan, men se Lespri ki akonpaye pawòl la k kreye prezans lan. Bondye beni w. Paske tout fos doktrin yo gen menm pawòl la avèk nou, men yo pa gen prezans nou genyen. Sa k pase? Paske pawòl yo gen an pa espirityèl, pawòl yo gen an pa bon bagay. Yon sibstans tanjib. Ah, kon ke rele onksyon ki akonpanye pawòl la lòske l antre anndan li kreye yon prezans. Donk sa vle di m ap konnen m gen prezans Bondye se lòske m konnen m gen pawòl la anndan m. Si yon moun ap priye, li pa janm li Bib, epi l ranpli, pa fè l konfyans. Si yon moun ap priye, li pa janm li Bib, epi l ap pale an dotre lang, pa fè l konfyans. W ap konnen yon moun gen prezans lan, se parapò a konbyen pawòl k anndan l. Paske se pawòl la k prezans lan. La menm nan Jan premye di, au commencement était la parole. La parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Donk pou Bondye anndan w, fò pawòl li anndan w. Pou nou gen Bondye, èske w konn pawòl li? E gloria sate. Eh Sentespri. Mèsi paske tu m'utilises. Eh la baba shaka la baya. Le kato sa la baya. Alelouya. Alelouya. Voilà pourquoi le diable, comme étant le serpent ancien, li sedwi beaucoup de nos contemporains. Poukisa? Paske nou sèlman kwè nan lapriyè men n pa gen ase de pawòl anndan nou. David di, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Donk lòske w pa gen pawòl la, li fasil pou tonbe, li fasil pou vin fayib. Paske pawòl la se sèl poto k ka kenbe w solid. Lòske w pa gen pawòl la, w fayib. Nenpòt sa yo di w, nenpòt sa yo fè w ka jete. Gon jèn fi k lapriyè anpil. Epi gon jèn gason k bezwen kouche l. Li di pastè a di w pa gen dwa kouche m si m pa marye avè l. Ebyen misye se yon ansyen frè levanjil, li di w pa konn sa pawòl Bondye di. Labib di nan Jan 10, Petits enfants, n'aimons pas en parole ni avec la langue, mais en action et avec vérité. Donk si w renmen m fò w fè aksyon, fò w pwouve l pa dè aksyon. Epi lefètke l pa t konn lapawòl, li di, O mesye, m pa t konn si Labib te di sa, epi l aksepte jèn gason an kouche. Si w pa gen pawòl, ou ka toujou ranpli, men yo pa gen pawòl k ap fè sonnen. Yo pa gen pawòl anndan w, pa gen prezans anndan w. Paske prezans Bondye se pawòl li. M pa ka pale aprè al tande m dèyè a, paske pawòl mwen nan mwen. Pawòl mwen nan mwen. Pawòl mwen nan mwen. Jezi di, ale ansenye yo sa m te ansenye nou, paske sa m te ansenye nou an, si se li egzakteman nou ansenye yo, y ap gen prezans mwen nan yo. Alelouya! Y ap gen prezans mwen nan yo. Y ap gen prezans mwen nan yo. Alelouya! M santi pou m di yon moun kòmanse li Bib ou. Li Bib ou anpil, anpil. Paske dimansyon li Bib ou se kantite prezans w ap gen nan ou. Aye Mwen te gade, m santi pou m di yon moun, li Bib ou jiskaske w tounen yon Bib anbilan. Menm si w ta tire tout Bib nan mond lan, ou se yon Bib an ou menm. Ou se yon Bib an ou menm. Ou gen yon vèsè pou chak sitiyasyon k rive anfas ou. Yon vèsè pou chak. Ey, pou chak domèn, chak domèn k rive nan ou gen yon tèks de baz. Oh, alelouya. Yo di, Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? Yo di, En se dirigeant d'après ta parole. Donk, lòske pawòl la anndan w, menm chemen an pirifye, paske lapawòl se dlo. Se dlo ki pirifye lòm. Donk, ou p ap ka pwòp, ou p ap ka kenbe pou pa tonbe nan peche, se pou w ap priye sèlman. E ou p ap ka kenbe. Konbyen moun ou konnen k ap lapriyè, k ap tonbe tè? Lapriyè pa kenbe moun pa tonbe nan peche, se lapawòl ki kenbe moun. Se pawòl k ap konvenk ou k ap egzalte. Oh la de chades. Paya la baba chata la baya. Se yon pawòl k ap konvenk ou epi k ap kenbe w nan Bondye. Si w konn ap priye, Senyè kenbe m, Senyè kenbe m, sa pa sifi. Se lo e lwil. Lapriyè bay lwil. Li Bib bay dlo. Donk si w ap li Bib, ou pa priye. Ou gon pwoblèm. Ou ka vin ògeye paske w ap konn yon pil pawòl, mwen se lwil la k ap, ah. Se lwil la k ap mete w ekilib. Se lwil la k ap mete w ekilib. Gon jèn gason ki di, Granpè, lòs, ant la parole et la prière, kisa k pi enpòtan? Granpè a di, Mon fils, lòske yon zwazo ap vole nan 2 zè li, kisa k pi enpòtan? Yo di, men les deux, ebyen les deux, les deux. La parole et la prière. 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 Oh, amen, alléluia. Amen, alléluia. Le diable comme étant le serpent ancien, ki konn pawòl la. E sa k fè youn nan bagay ou dwe posede aswè a, ou dwe posede ce qu'on appelle le il est aussi écrit. Paske lòske w konn pale, ou posede ce qu'on appelle le il est aussi écrit. Paske le diable, lui, il possède le il est écrit. Paske li menm li konn pawòl la. Li pa gen prezans la, men li genyen pawòl la. Li pa gen onksyon, men li genyen pawòl la. Li pa Lisifè ankò, men li genyen pawòl la. Paske li te nan syèl, li te konn pawòl la. Lòske l desann, li di Èv, Dieu a-t-il réellement dit de ne pas manger l'arbre du jardin? Li konnen byen Dye di pa fè sa. Men li parèt kòm rize, paske li pèdi prezans lan, li pèdi glwa. Kounye a, lòske l desann, li bezwen ramne lòm ansanm avèk li. La femme lui répondit, Dieu a dit de manger de tous les arbres du jardin, mais quant à l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit d'en manger pas. Men li di, non, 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 non. E pa sa Bondye di. Pa okipe Bondye ki pa manje la, se paske Bondye konnen si w manje l, kon w pa manje l la, zye w ap ouvè, w ap vin tankou Bondye. W ap gen konesans byen ak mal. Labib di ke la, la femme et trouve que l'arbre était bon à manger, agréable à la vue. À la vue, pa vre? Et précieux pour ouvrir son intelligence. Yo di, elle en prit de son fruit, elle en mangea. Et elle en donna à son mari qui était auprès d'elle et il en mangea. Les yeux de l'un et de l'autre s'ouvrirent et ils reconnurent qu'ils étaient nus. Donk lawont vin kouvri yo paske yo pèdi laglwa. Konesans yo genyen de nidite yo a, se pa yon konesans gloriye, men se yon konesans de yon grann wont. Paske yo vin santi yo wont, paske youn ka idantifye e wont lòt. Amèn. Men kiyès ki pa pale avè yo? Se yon gran ansenyan. Aswè m ap di w yon bagay, piga w minimize advèsè k anfas ou a. Paske lè demon oubyen les anges déchus, ce sont des génies. Se konsa yo rele yo nan le franc-maçon. Yo rele yo jeni. Sa vle di yo tèlman gon konesans ekstrèm, yo ka manipile w, ou pa menm konn si se yo menm. Yo ka jwe w, ou pa menm konn si se yo menm. Ou ka priye, ou panse se priye w ap priye, poutan ou pa menm a Bondye menm. Yo kapte lespri w. Yo ba w sonj, yo ba w sonj, yo ba w sonj, yo ba w sonj, yo ba w sonj. Ou konn yon relasyon avèk le Seigneur, poutan manti, manti. Le diable kaptive w. Labib di nan Jòb, nan Jòb chapitre 4, gen youn nan nèg yo k ap lapriyè, k ap pale a Jòb. E mwen, m pa raple non. Misye di konsa a Jòb, li di Jòb, pandan ke m te nan somèy mwen, epi un esprit passa près de moi, epi di mes cheveux, amen, se sont hérissés, sètadi tout cheve nan tèt mwen kanpe, epi m tande yon vwa dous, epi k ap pale avè m, l ap pale avè m, li di, lòm, èske lòm, li kòmanse pale kòm etant la voix de Dieu. Men nan Jòb 42, lòske Jòb, Bondye fin leve Jòb, Dye kòmanse jije zanmi Jòb yo grenn pa grenn. Epi li rive sou misye, li di, Mwen menm, ma colère, li anflame kont jennonm sa ki t ap pale de mwen an, parce qu'il n'avait pas parlé de moi avec droiture. M di, men sa k pase? Kòman tout bèl bagay li te di m, zanj lan di l lan, èske se pa t Letènèl? Poutan se te un esprit de séduction. Gen dè demon k ka pale avè w, ou panse se Bondye. Si w pa gen ase de pawòl an kantite. Se kantite avèk kalite pawòl anndan w lan k ap ede w idantifye advèsè k anfas ou a. E sa k fè tèks la di, Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Youn nan bagay le dyab ka fè, li ka fè w distrè nan lapriyè. Ou ka santi w se yon fanm de priyè, tèlman priye, poutan se le dyab ki kenbe w kaptif. Li fè w distrè nan lapriyè, ou distrè maten midi swa sou sak ou, ou pa janm li bib, paske l vle kenbe w nan inyorans, li vle w opere avèk lespri de l'armée céleste. An nou di prezans. Prezans. Leve men avè m di prezans. Prezans. Hey! Kriye avè m prezans. Prezans. Bao sakata. Le dao sandalabayos. Ela e kate la baya la ba chata la baya. Oh, mwen deklare tout moun sèpan ansyen te gen nan kaptivite se pou lage yo aswè a. Nan le non puissant de Jésus-Christ. Tout moun sèpan ansyen te gen nan kaptivite se pou lage yo aswè a nan non de Jezi. Alelouya. Ela ba cha ela ba ho santa la ba la ba ya la ba la ba cha la ba ya. Oh, mwen santi yon fòte prezans. Je sens quand mon Dieu est là. Catherine Kuhlman di konsa, Le Dieu que je sers, je le connais. E sa k fè, menm si w pa bouje, sa pa ka enpeche m kwè Bondye m nan la, paske m konn Bondye m nan. Amèn, amèn. Oh lade chale lade oh alabahos. Melakate shantalalabaya. Hey, Sentespri. Oh, amèn, alelouya. Ke, amèn, ke ansèyman sa ouvri zye nou. Que Dieu illumine les yeux de votre cœur. Amèn. Se pou entèlijan sou repitasyon an. Se pou mye konprann batay w ap mennen an. Paske pou sekwe sèpan, fò, amèn, fò w, paske Bondye li menm, tout batay Bondye ap mennen nan Labib, li toujou mennen batay la avèk egal batay la. Lorsque Moïse va affronter Pharaon, Pharaon était Dieu des Égyptiens. Labib di Moyiz di, Bondye di a Moyiz, m ap fè w Dye pou Farawon. Lòske, amèn, wi, amèn, Jezabèl pwomèt Eli l ap koupe tèt li, Jezabèl mouri, Eli mouri. Lòske Jan Batis parèt, epi lespri de Jezabèl la ale posede Ewodyad. Epi lòske espri a posede manman Ewodyad byen antandi. Epi manman wa a mande Ewodyad pou li pran l pou fanm, paske li pwomèt li yon mwatye nan wayòm nan. Epi li di l, e tant mwen ap mande manman m. Epi lespri de Jezabèl manifeste nan manman an. Men lòske y ap pale de Jean Baptiste, yo di Jean Baptiste était l'Élie qui devait venir. Donk Jean Baptiste mache avèk lespri Eli. Men piske Jezabèl te pwomèt Eli l ap koupe tèt li, epi l mouri, li pa gentan koupe tèt Eli, paske Eli te anlve l. Donk Jezabèl oblije retounen manifeste nan manman Ewodyad pou l al akonpli misyon an. Kòman Jan Batis te mouri? Donk sa vle di Dye li menm, li renmen travay avèk rival de advèsè a. M ta ka di egal de advèsè la. Donk pou m sekwe sèpan an, fò m konn sèpan an. E fò m gon prezans konpati, fò m gon prezans egalitè pou frape sèpan an. Donk paske, amèn, sèpan an li menm se yon prezans. Èske m gen prezans Bondye pou m konbat sèpan an? Èske m gen ase de pawòl pou m konbat sèpan an? Donk ou pral batay aswè a, ou pral gade vèsè, ou pral pale de pa ou menm, ou pral gade vèsè, men sa l di, men sa l di, amèn wi, amèn wi, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait entre nous. Il a détruit en le clouant à la croix. Il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle. Kisa w konnen pou batay? Èske w gen zam pou batay? Èske w gen zam pou batay? E chak grann batay ke Dye pral mennen avèk sèvitè l, li toujou idantifye avèk li an fonksyon de yon zam. Idantifye Moyiz an fonksyon de baton ki te nan men l lan. Donk chak òm yo, li rele yo avèk yon materyèl de konba, yon minisyon, yon armerie. Donk kisa w genyen kòm zam pou batay? Èske w gen ase de pawòl anndan w? Yo di fòk ou gen l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Èske w gen epe a nan men w? Èske w gen epe a nan men w? Èske w gen zam ofansiv sa pou konbat ènmi an, pou frape ènmi an, pou afwonte advèsè la? Èske w gen epe nan men w? Alelouya. Èske w gen epe nan men w? Èske w gen ase de dlo nan lestomak? Èske w gen dlo? Èske w gen dlo? Paske yo di dlo a li bon pou ren an. Lè w pa bwè dlo, twòp kyè nan ren ou vin pa ka kanpe. Gen moun ki pa ka kanpe, se yon pwoblèm dlo li ye, ou manke bwè dlo piti. Tande, tankou sa madam di m talè a, li vle fè levanjil li pa kapab. Madam, ou gon pwoblèm dlo. Antanke medsen de la pawòl, mwen preskri w bwè dlo. Bwè ti dlo chak maten, tande. Labib di, médite le jour et nuit. Chak maten, chak swa, bwè ti dlo. Reyidrate kò. Yo rele sa, yo rele sa, kòman yo rele sa ankò? M bliye non an, an medsin. Donk bwè ti dlo. L ap bon pou ren w. L ap fè w kanpe dyanm. Èske w konprann sa m ap pale a? Bwè anpil dlo! M santi Lesenyè di w bwè anpil dlo. L ap bon pou ren w. Ou p ap gen pyè nan ren. Ou p ap gen pyè nan ren. M raple m yon mesye t gon pyè nan ren, l pa ka kanpe. Li pa ka kanpe, sa te rete, paske li pa ka kanpe, li gon pyè nan ren l. Donk, li te manke bwè dlo. Donk, bwè dlo la bon pou ren w. W ap ka fè dezèdtan kanpe. W ap ka fè twazèdtan kanpe. Ou pa wè depi lè w pa li Bib la, w pa ka fè twazèdtan ap priye? Kisa k fè w poko priye anpil? Lòske w ap li Bib ou, yon grenn pawòl, yon grenn vèsè, ou di, Seyè, gade byen, Labib di konsa, je mettrai inimitié entre toi et la femme. Ou kenbe la twazèdtan, katrèdtan, ou pa gen pa pyè nan ren. Alelouya. priye w gon pwoblèm ren. Sa vle di ou pa bwè dlo ase. Hey, sale, manda shata radabaya. Hey, leve men w avè m di prezans. Leve men w avè m kriye prezans. Avèk tout fòs ou di prezans. Oh, Seigneur. Hey, sadosh. Hey, lakata. Lakabaya labashalabaya. Hey, Sentespri. Hey, Sentespri. Hey, Sentespri. Hey, Sentespri. Hey, Sentespri. Oh, alelouya. Oh, alelouya. Alléluia. La présence de Dieu est précieuse, mes bien-aimés. La présence de Dieu est précieuse. Et la présence de Dieu est indispensable. La Bible dit, si quelqu'un n'a pas de l'Esprit de Christ, il ne lui appartient pas. Sa vle di, sa k pral idantifye w kòm moun Bondye, se prezans lan. Amèn, amèn, amèn. E youn nan bagay mwen renmen, lòske prezans lan nan ou, ou pa bezwen di yon moun kiyès ou ye pou l wè kiyès ou ye. L santi prezans lan. Amèn, wi. Pafwa moun te ka vin la di, moun pa non pastè. Ki bò te di li pastè te ye? Ki lè w te di l sa? Dayè se yon jeans ki sou yon vye tenis ki nan pye yon mayo. Ou pa gen kostim sou ou. Men ki lè w te di l sa? Men l santi yon prezans. Li ka idantifye w, li ka wè yon bagay nan ou. Di moun bò kote w la, èske w gen yon bagay anndan? Ee, Sentespri, aswè a pa deplase san w pa met yon bagay. Alelouya. Ee, Sentespri. Ee, Sentespri. Leve men w anlè. Alelouya. Sentespri. Gen moun ki leve men yo la pa santi prezans ou. Touche yo, touche yo, touche yo, touche yo. Aladabadaba, shaladabadabaya. Aladeladaba, shaladabako, santalabaya. Alelouya. Alelouya. Wi, li kontwole atmosfè sila. E Lespri. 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 Sèl kibòd la. Konekte w avèk pandan fini konsa. Lespri pi fò. Lespri Lespri Alelouya. La chance de Dieu, la chance de Dieu, la chance de Dieu, l'Esprit de Dieu, le caractère de Dieu. Alléluia. Merci Seigneur. Alléluia. Ok, tande byen. Prezans lan, se kisa? Èske w aksepte Jezi deja? Wi, pa wi. Èske w te konnen pandan w chita la, prezans lan la? Ou menm sèlman sifi, pa bezwen tout moun sa yo. Car la Bible dit là où deux ou trois s'accordent, je suis là. L'homme de Dieu a di konsa, Mais où est donc Jésus? Jésus n'est plus, mais j'y suis. Paske y ap rele Jezi pou vin chase yon demon. Li di, men Jezi pa la, men mwen menm mwen la. Gen yon òm de Dye ki fè yon retrèt de 3 jou avan ke l al fè yon pwogram. Lòske l ap rantre nan pwogram nan, li pa santi anyen kòm chalè. Epi pandan l ap rantre, moun ap tonbe agoch, adwat. Li pa konprann sa. Aprè, l ap pale avèk yon moun de Dye, li di, franchman, m pa konprann. Paske m pa santi prezans lan, epi moun ap tonbe. Lòm de Dye a di, tande, prezans Bondye ou pa bezwen santi l, ou bezwen konsyan ke l la. Amèn, amèn, amèn. Lè ou gen konsyan, ke la, gen moun k ap sot la libere. Gen moun k ap sot la delivre, paske prezans li la. Les enfants à Christ, les enfants pou yo konn prezans la, fòk yon manifestasyon. Si w pa pale an dòt lang, pa gen prezans. Si w pa preche avèk bouch ou, pa gen prezans. Si w pa fè pa gen prezans. Men pitit Bondye ki grandi yo, les fils et les épouses, yo konnen prezans lan la. Kòman yo idantifye prezans lan? Yo idantifye l pa rapò a vwa l. Jezi di, mes brebis entendent ma voix et elles me suivent. Donk, moun ki kanpe a, èske l ap pale nan non Jezikri? Èske w tande vwa Jezi atravè lavi l? Sa vle di prezans lan la. Oh Sentespri. Si pastè Jeanel ap preche, l tande vwa Jezi nan vwa l, li pa bezwen ranpli. Konnen prezans lan la. Li pa bezwen ap di yon bagay pou l di alelouya. Pou m konnen sa ap sòti nan Bondye. Paske vwa Bondye se vwa l. Paske vwa l se eko vwa Bondye. Alelouya. Ou bezwen sèlman konsyan. Konsyan. Nou pote malad la ba ou. Pa tann ou santi w te sa pou hey, li va geri. Men w konnen prezans lan nan ou. Ou di, Seigneur, vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris. Soient guéris. Amen. Sa sifi. Amen. Se paske n pa gen lafwa fè n ap pase anpil tan. N ap fè yon pakèt similak paske n pa kwè. Nou tande yon pawòl men n pa kwè ladan l. Paske nou kwè pou pawòl la te efikas fò n te tranble. Pawòl la efikas an li menm. Bondye beni legliz li. Sa sifi pou sèlman w tonbe. Sa sifi pou sèlman w tonbe. Paske w konnen kisa prezans lan ye. M aktive w prezans ou sou lespri w sou prezans lan. Depi w antre nan prezans lan, tout sèpan ap tonbe. Depi w antre nan prezans lan, tout sèpan ap tonbe. Paske w nan prezans. Jezi, Bondye di konsa, hors de moi, il n'y a point d'autre Dieu. Sa di yon moun ki nan prezans mwen, pa gen okenn divinite ankò bò kote l, paske mwen menm se mwen menm. Donk, lòske m la, m pa sitire okenn lòt gouvènè, paske de kòd pa mare nan sèl kote. M la, se mwen k la. Amèn, amèn. Konbyen moun ki santi prezans Bondye la? Alelouya. Èske w ka leve men w, ou menm ki santi prezans lan fò nan lavi w? Ou menm ki santi fò prezans. Èske w ka aklame wa de glwa sa?